Bon, dirèkteman, moun k ap swiv jounal lakay. Ban m fè w pase, ban m fè w pase. Se wou machin nan, se wou machin nan. Sa se wou. Wou machin nan. Mwen k ap swiv. Sa se wou machin nan. Wou machin nan koule, w ap mete kòb sa. Se wou a koule. W ap mete kòb sa nan machin nan. Sa se wou machin nan, ou menm k ap swiv. Ou menm k ap swiv jounal lakay, sa se wou machin nan ki chavire nan moman an la, ki fè se lenfòmasyon ki vin jwenn nou. Ok, vwala, estidyo, e jan w tande la. Gen moun k ap pale. Gen de moun yo di nou ki frape, men gen youn ki mouri, gen youn ki blese grav. E gen militan ki apèn di nou ke. Bon, fò ti pase. Bon, ou te la, ou te la lè bagay la fèt lan? Ou te la lè aksyon fèt lan? Bon, dirèkteman, ou menm k ap swiv. Sa k pase? Ki radyo sa? Bon, m pale a Mackenson. Ou te la, èske ou te la? Wi, wi, wi. Bon, antanke yon sitwayen ki te la, eksplike nou kijan sa rive fèt. Ok, mwen eksplike nou. Sa vle di, mwen menm, gen yon pwoblèm ke m vle di nou. Pwoblèm nan se ke Pwofèt Mackenson sipoze te wè agiman sa k ap vini an, paske machin nan t an pàn de fwa nan wout la, sa fè 1. Dezyèmman, li kapab bay yon motif, paske yo lage lwil sou wout yo vrèman. Dèlma 60 gen lwil. Bò isi an la gen lwil ankò. Sa vle di se yon lwil ki kapab koze aksidan ki rann ke moun yo fraktire, men pa gen moun ki mouri. M pa konnen pandan anbilans. Konbyen moun ki blese? Paske gen moun ki di m gen plis ke 3 moun ki blese. Wi, efektif la ka nan 5, paske anbilans lan pote yon premye swen, apre sa li retounen ankò. Sa di, pa gon katastwòf ki ka di men konbyen li ye, efektif la m pa rive wè l. Men sa vle di, la. Kijan w fè blese w? Kijan w fè blese? Ok, lwil la, ok, lwil la, ok. Non, lwil ki atè a. Atè a, ok, non, ok, non. Dakò. Wè, sa vle di, e tout nan Dèlma 60 ki gen lwil sa, yo lage li. Men, sèl sa m repwoche, machin nan te an pàn 2 fwa. Yo, machin nan fè yon premye pàn, pastè a te sipoze wè, e pa pastè, pwofèt la te sipoze wè. Paske lè l premye an pàn, li voye yon tèt vin rale l. Lè l voye yon tèt vin rale l, machin ki vin rale l la an pàn ankò. E nan tout wout la an pàn, se pouse y ap pouse l. Sa vle di, ou pa dwe fòse. Èske sa w ap di tout lè sa w te la w te viv moman sa yo? Bon wi, paske m t al chèche cha a, mwen m t ap viv ke lè cha a, tout kote cha a rive, ke li pa ka Ok. Bon, mèsi a chak moun k ap swiv jounal lakay, dirèkteman, m pa lese pale a plis moun. E, èske chofè a la? Chofè a la? E, chofè a la? Baz, ou pa ka poze enfòmasyon. Chofè a pa la tou non? Ok, mèsi. Bon. Bon, vwala, ou menm k ap swiv jounal lakay nan moman an la. Anbilans gentan al a moun yo, men sa se machin nan ou menm k ap swiv, nou dirèkteman nou anba machin nan la. N ap pèmèt ou viv. Nou pral eseye pale avèk kèk moun ki t ap viv. Ou te la cheri? Ou te la lè aksyon an? Bon, nou pral pale avèk yon moun ki te anndan cha. Fon ti pale avè m. Anndan cha cheri. Kote ou te? Lè m te tout pati Senpyè, m vire m desann, se lè nou te la kounye a nou pral Ok, fon ti eksplike nou kijan aksidan fè fèt. Bon, m pa ka di w kòman aksidan fè fèt, paske m te gentan deplase mwen menm. Ou te deplase? M te gentan deplase. Ok, mèsi. Paske lè m nan kafou a epi m wè machin ap dekale, epi m oblije kanpe pou m pa pran. Mèsi a chak zanmi k ap swiv jounal lakay yo. Nou pa gen chans pou nou pale avèk. Kote w pral la? M pral, bon, fin pale, talè m pale. Bon, m fè. Bon, nou pral eseye. Hein? Bon, sa se cha a, ou menm k ap swiv, ou menm k ap swiv dirèkteman jounal lakay, sa se cha Mackenson nan. M wè l, m wè l, bon, talè. Bon, fon ti pase silvouplè. Bon, fon ti pase silvouplè. Bon, fon ti pase. Bon. Dirèkteman. Dirèkteman, ou menm k ap swiv jounal lakay, sa se 100 moun ki ta rive fraktire nan aksidan an ki n ap swiv la. Sa se 100 yo. Bon, age la. Toujou, sa se 100. Sa se 100 ou menm k ap swiv jounal lakay nan moman la. Sa se 100 moun yo. Men yo gentan lopital, selon enfòmasyon ke nou jwenn. Mèsi a chak moun k ap swiv jounal lakay, se konsa n ap pote enfòmasyon yo pou nou. E pa t gen lòt moun ki te la. Bon, yo di m, gen moun ki di m 3, gen moun ki di m 5 bagay. W ap fè ti pale? Ou te la lè, ou te la reyaksyon an? Bon, mwen m te la, men Bondye sove m de jistès. Ki kote w te ye menm? Mwen te egzakteman akote cha la. Men lè l pase, mwen m prese kò m nan mi lan. Epi, li pase l ale, malerezman. Gen moun ki tonbe anba machin nan, mwen menm. Sa te vrèman etone m, se lòt dam nan ki te la. Konbyen moun konsa ou ka evalye ki blese? Bon mwen menm, mouvman, lè m wè sa, te genyen, gen pou moun ki fwape, pou moun ki fwape, pou moun ki fwape nan machin nan, gen anviwon 5 a 6 moun, gen anviwon 5 a 6 moun konstate, pou moun ki fwape. Men pou moun ki pa. Chofè a? Pwofèt la, pwofèt la te rete senp, se lòske cha a, li wè se cha k pèdi fren, epi se apre tou dousman li desann. Pwofèt la desann tou dousman. Ok. Bon, mèsi a chak moun k ap swiv jounal lakay.